N ap di bonswa, bonswa tout moun ki pral gad videyo sa a. Jodi a se dimanch, dimanch 23 me 2021, kote nou gen Bofò, I'm sorry, Chawon ki envite nou la a, ou konprann, kote ke moun sa yo menm yo di chawon p ap peri. Kote yo òganize, bon, yon tèt ansanm, tèt kole, pral pale pou chawon, pou devlope chawon. E kote nou konnen moun sa yo nan konstriksyon yon dispansè nan lakou chawon, kote anpil lanpadè deja mete, dlo potab, ou konprann, se dyaspora yo sèmante 7 fwa, 77 fwa, madanm mesye, yo di chawon p ap peri. Yo di chawon p ap peri, moun yo kòmanse ap rasanble la a, ou konprann? E lè nou gade sou bò wès konsa, n ap gade la a, n ap wè se Gous Pierre Louis k ap pale la a, ansanm ak ki se prezidan klèb sa a, ki se Chawon p ap peri. E nou gen anpil lòt zanmi ki la, talè nou pral wè figi yo pi byen. Men kanta pou mwen menm, mas vwa, pitit a pèp la, Chelo 4 pa 4, nou pa ka pa la. E nou dwe la, paske se, bon, peyi madanm mwen. Chawon p ap peri. E nou salye tout zanmi Bofò ki pral gade videyo a. E Bofò cheri, e AJPL chanjman pou lakouti, e AJBB de Bertrand, nou salye tout moun sa yo ki pral gade 4 pa 4 la. Bèl bagay k ap òganize la a. Ou konprann? Kote bèl mayo. Bonswa, bonswa, bonswa. Nou nan John Prince Park. E la a, jodi e dimanch ki 23 me 2021. La a, depi w wè madam sa la a, ou wè madam Choukoun, sa vle di chawon p ap peri. Amèn. Ou konprann? Chawon p ap peri, chawon devan. E kote ke n ap pale la a, e nan pak la, n ap gade la pou nou wè. Sa li di konsa, an avan dyaspora, chawon p ap peri. O, e pa m te gentan di bagay sa m pa menm konnen. Ou wè li? La a se mayo yo fè, yon moun ki vini nan aktivite a la a, ou konprann? Epi w ap tou senpleman pran yon mayo. M p ap di achte. Bon, grenn mayo sa, yon moun ka bay 1000 dola pou yon grenn mayo la. Paske se donasyon, se kòb k ap sanble pou chawon, ou konprann? Paske chawon li menm li an chantye. Pa gen manti. La a, n ap gade la, nan yon bèl pak nou ye la, yon bèl lak devan nou an la. Talè la, la pral gate avèk moun la, bay malè. Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki pi wo nan syèl la, nou beni non w, nou glorifye non w. Nou pa gen langaj pou nou di w mèsi, men ou wè kè nou, ou wè volonte nou, e nou di w mèsi ankò ou te akòde nou chans aprèmidi sa pou nou reyini nan non w e pou nou adore w. E nan tout aktivite n ap fè, Papa, mwen mande w souple, ke prezans ou pale ansanm avèk nou, ou va dirije nou, ou va kontwole bouch nou, pawòl ki va soti nan bouch nou, chè Papa, ou va pirifye yo, e nou, pou nou pa fè youn lòt fache. Mwen di w mèsi. Gen anpil moun ki la ki fè efò, yo sot legliz, e yo ta pran ti tan avèk fanmi yo, men yo respekte randevou sa. Mwen di w mèsi. Pran kontwòl tout sa k ap fè yo, chè Papa. San ou menm, anyen pa bon. Malgre nou eseye, sa pa janm mache. Men nou konfye nan ou menm ke tout bagay va sòti byen pou nou. Nou leve timoun nou yo ki nan mitan nou la, chè Papa. Nou pa ka siveye yo, men ou menm ou gen kontwòl yo. E chak jèn fi, chak jèn gason ki la, Papa, mwen mande w souple pran kontwòl yo. E lè nou prale pou nou tounen lakay nou ansanm avèk yo. Nou di w mèsi pou paran nou yo ki la, ki pi gran pase nou. Peyi, yo vin mete tèt yo ansanm ansanm avèk nou pou nou pale de lakay nou. Nou di w mèsi. Nouriti sa a, pwoteje l, Papa. Nou pral manje ansanm. Ou va Komite An Avan Dyaspora ki te akwoche randevou sa a, se te bèl bagay e mwen santi mwen nan po m, mwen di nou mèsi. E gen anpil manm nan komite a ki la e konsa tou gen ki pa la ou konnen y ap viv lwen. E avan ke nou pase prezidan, dabò fò nou prezante manm gwoup sa yo pati Komite An Avan Dyaspora ki envite nou. Nou genyen. Nou an dirèk depi John Prince Park, madam, mesye. Nou gen prezidan nou, Monod Gousse Pierre Louis. prezidan gwoup An Avan Dyaspora. Nou gen. Pa vin pi fò non, sa gen. Pa vin pi fò non, pa vin non. Ou wè prezidan Chawon an, moun Bofò yo mennen wi. Mennen wi. E pa yo li ye non. Se nou li ye. Se li menm li ye. Bravo. E nou genyen sekretè, sou-sekretè nou, Mesye Liderson Dorvil. Bon bagay, bon bagay. Zizani, anpil chire pit. Men sèl bagay, depi yon moun ou renmen lakay ou, ou te gen yon rèv pou lakay ou, w ap dakò fonksyone ak moun kèlkeswa defo moun nan. Kèlkeswa konpòtman moun nan, w ap dakò fonksyone avè l pou sove lakay ou. Otrefwa, lè yon moun gen yon moun nan peyi etranje, ou se moun Chawon, se Gonayiv w al plase apèl, pa menm Senmak. W al plase apèl. Yo menm ba w randevou w ale lendi pou tounen jedi pou vin pale a Mèt Ojès. Jedi ou konn vini, ou vin twò bonè. Mèt Ojès pa ko menm fin travay, ò madan Legran, ò madam Micheline pa ko fin travay, ou oblije chita tann 5 è a pou w jwenn apèl pa w la. E aprè 5 è w jwenn apèl pa w la, se kounye a pou w ap chèche machin ki pou lage w Lestè, ki pou lage w anndan Kafou Twapon pou w antre Chawon. Jodi a la a, ou bezwen yon moun anndan lakou Chawon, se annik pran telefòn nan, mande nimewo a, fè apèl la. Tan an ap evolye, nou menm tou. Depi n ap goumen pou n wè kòman nou ka mete pitit Chawon di kote d Chili, Brezil, Sendomeng, Sentoma, Lafrans, Kanada, Etazini, Naso Bahamas, ansanm. Paske nou konnen lè ke Ayisyen dakò pou yo regwoupe yo ansanm, li gen anpil bagay ke nou ka fè. Jodi a, aprè 1 an, si y ap pale de Chawon pli byen ke jan yo te konn pale de Chawon an, se gras a nou k chita la a e pitit Chawon ki Sendomeng, Brezil, Chili, Naso Bahamas, Sentoma, Lafrans. Chawon bezwen yon kote tou. Yon kote de lwazi. Imajine twa jodi a la. Gade kòman nou ye la anba yon tant. Kisa ke nou menm nou pa ka fè la Chawon? Sa m ap gade la. Kisa k difisil pou n fè yon bagay konsa pou lakay nou? M pa kwè gen anyen. M pa kwè gen anyen la a ke blan fè la a, si nou vle fè l lakay nou, ke nou pa ka fè l. Ebyen, grenn bagay, se men an. Pa gade sou X k ap bay yon dola. Bidjè w la li pèmèt ke se 20 dola w ka bay pou mwa a, bay 20 dola. Bidjè X ou Z gade ke pou mwa l pap deranje pou l bay 50, pou l bay 100, li bay 50, li bay 100. Men sa k enpòtan an se kontribye a. Pa kontribye a, li yon ti jan pa bon. Paske yon grenn dola ka fè diferans. M panse devlopman Chawon. Kontinye di l. Granmoun lontan yo te fè anpil efò, te konn travay di pou nou, pou voye nou lekòl, paske yo pa t dakò pou n te vin laboure latè menm jan avèk yo. E gen anpil nan yo ki chwazi vann 25 pa tè nan 50 pa tè yo posede pou yo voye nou vin la. E lè nou vin la, anpil nan nou, nou jije bon, fòk nou voye dè madanm, fòk nou voye dè frè, fòk nou voye dè pitit, fòk nou voye dè neve, fòk nou voye dè nyès. E se sa k fè nou anpil la. Si se pa t konpòtman sa n te genyen, m pa kwè nou t ap gen tout moun sa yo la. An 80, si t ap gen yon rankont moun Chawon, m pa kwè ke nou t ap jwenn 6 moun Chawon anba tant sa a an 80. Men an lan 2021, se yon envazyon chawonè ki debake la a nan pak John Swains Park. An lan 2025, m panse ke n ap vin gen plis moun. E fòk mwen di nou an pasan, nou an reta. Pandan nou an reta a, n ap fè tout sa ke n te dwe fè depi dizan ke nou kòmanse jodi a, e n ap fè yo avèk rapidite paske nou anpil. E gon bagay m toujou di sou gwoup An Avan Dyaspora Chawon Pap Peri. Nou gen moun, nou gen kòb, nou gen kontak, li pa gen anyen nou pa ka fè pou Chawon. Li gen yon bagay k ap degaje nan lakou Chawon. Petèt anpil nan nou pa abitye ale, nou pa konnen. Jodi a, kèlkeswa moun ki mouri Chawon, yo antere l nan yon lakou. Demen gen yon antèman Chawon, Lèrius Joseph, anpil moun konnen Lèrius. M swete ke derape nou derape a, nou pa genyen pou n kanpe nan wout. Jodi a Monod gen dwa pa la, Félix gen dwa pa la. Men pitit Monod, pitit Félix dwe ranplase nou. Neve Monod, nyès Monod dwe ranplase nou. Paske il fut un temps, yo pa t konn pale de nou. Yo te konn ap pale de Itil, yo konn ap pale de Limenès, yo konn ap pale de Maksiyis Jewòm. Jodi a moun sa yo pa la ankò. Y ap pale de Mèt Ojès, y ap pale de Makès, y ap pale de Frederik, de Norès, y ap pale de Nadya. Demen moun sa yo p ap la ankò, fòk gen yon pepinyè ki fè larelèv. E m ap di nou, m ap pwofite di nou sa aprèmidi a. E pa gen pyès dyaspora ki regrèt tou, ki dakò, ki te dakò met men nan batay la. Alò, si gen nan nou ki pa t ko met men, si gen nan nou ki pa t ko konnen si gen An Avan Dyaspora Chawon Pap Peri la a, m panse ke moman an rive pou n ta tcheke Nadya, Choukoun, Zinèt, Chantal e tan dot lòt moun pou yo ka mete nou nan gwoup la pou nou konnen sa k ap fèt pou Chawon. Paske Chawon an se chawon nou tout, li pa chawon Ojès Konsole, li pa chawon Makès Pyè Lwi, li pa chawon Asmi Moyiz. Li se chawon nou tout. Il faut que nou tout mete men pou travay la ka fèt. E pou travay la fèt byen. Anpil fanm chawon pral vin koud kay madan Aman. Gran madan Evanèl tou ap koud anpil. Gran sè a ak mari l bay 100 dola. Nou vle pale de madan Ode. Yonyon, Alons di en en, m pap dakò bagay sa. Alons bay 60 dola, bat bravo pou li. Se konsa anbyans la ye nan lakou Lepre. Mezanmi. Moun Chawon yo, lajan k ap ranmase pou dispansè yo, pou 6 twalèt. Tande, tande, li pako fini. Li pako fini, li pako fini. Gade. E. Gade, lakou Nayisè a ap fè lòbèy. Mezanmi, ou konnen kouzen an pa dakò pou lakou Nayisè a fè lòbèy tou, fòk lakou manman n nan fè lòbèy tou. Wasmi Moïse bay 50 dola kounyè a la. Bat bravo. Gòl, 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 gòl! Se konsa, e moun Chawony ap kolekte lajan la. Se konsa, se konsa, moun ap fete 1 an yo. Epi anpil anbyans, lajan k ap ranmase san rete pou dispansè. Gòl, gòl de madam Rode. Se sa, se Chawony. Gòl! Gade anbyans la, se Chawony. E Chawony, se Chawony. Mezanmi, mezanmi, fon ti silans, fon ti silans. Fon ti silans, fon ti silans. Mezanmi, mezanmi, talè wi, talè asi. Mezanmi, mezanmi, nou konnen moun Chawon, se moun ki jalou anpil. Naïsè tou kole a Maxius, madan Legrand di non pap pran wont sa, li bay 30 dola, li pap pran wont sa. Lè Maxius bay 30 dola, Matoun di pa gen bagay konsa li menm, li pap tou deyò, li bay 20 dola. Vani Terilis. Anpil bagay, anpil bagay. Choukoun. Anbyans la kontinye. Ye, ou wè li? Pierre Louis! Koup, koup, koup. Enhen. Bonòt. Bonòt, ou wè bagay yo, si atak gen pwoblèm. Bonòt, bonòt, si atak gen pwoblèm. Maxius lèl bezwen lanp lakay mwen vin achte gaz kòman pou moun sa yo fè ap bay kòb pou yo pa bay kòb Enock pitit pitit madan konsole bay 80 dola mèt ojès pitit madan konsole bay 80 tou mezanmi lajan gaz nou pa pèdi tande lajan gaz nou pa pèdi. Mezanmi Lenia Lenia Nojistèn di se pa Irès sèlman li t al pran anwo a pou l fè yon pitit li oblije bay 20 dola tou pou pitit la. Lakou konsole di l pap dòmi. Lakou konsole di l pap dòmi. Lakou konsole di l pap peri. Chawon pap peri. Lakou konsole di chawon pap peri. Konsole, Mezanmi, mezanmi, gen nouvèl, gen nouvèl, gen nouvèl. Gade, gade, gade. Mezanmi, tande, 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 tande. Tande koze, tande koze. Mezanmi, tande koze, wi, tande koze. Bon, bagay sa, li touche nou anpil paske se yon batay ki gen la. Lakou konsole, pli presizeman Grann Sese. Li di Matoun pa ka bay, Maksiyis pa ka bay pou li menm, pou l pa bay pou manman l. Yvens Philemon bay 100 dola kounye a la. Pwent chawon. Non, nan dènye pwent chawon an, non, li soti Raymond, anwo jaden. Si, ou konnen sa m di w nan dènye pwent la. Nou di mèsi avèk Madam Clercine. vrèman enterese e nou pa ka plenyen de li. Madam Clestin, I love you, I love you manmi. Ke Bondye. Mesye dam lasosyete, aprè rèv nou se yon delivrans pou l ta ye pou nou. Aprè revelasyon nou sipoze yon delivrans. 130, An avan, an avan. 140, Dyaspora. 150, 660, 670, 680, Alo, Kay, alo, Kay. 690. Alo, Steve. Ok? Eh, eh. 690. Wi.